De nati, mwen mèt di m se yon moun, sitou nan domèn fizik e mekanik, donk lespri m eveye, donk mwen fè may mwen travay e mwen reyalize aparèy sa. Men a premyè vi, donk se yon, m te mèt di se yon iltra leje, sa vle di ke ki plizoumwen fasil a konstwi, men akoz, m te mèt di w, an Ayiti prèske, bon, menm si petèt an Ayiti prèske anyen pa fasil, ou konprann? Sitou an tèm de materyèl, m te mèt di w tout sa ki m itilize a se mwayen di bò. Apa motè a, se kisa ou enpòte la? Donk tout bagay yo se. Motè a se yon motè òdinè, se yon motè motosiklèt 200. Bon, nòmalman, mwen menm, eksperyans m pral fè la a, m ap fè an sòt ke l vole pou tout moun wè l vole, apre sa, tout lide m se fè l desann ankò, paske se, m te di w se yon aparèy ki un petit peu riske, paske m te mèt di w m pa yon enjenyè de tit, konprann? M pa yon enjenyè de tit, sa vle di ke sa ke m fè a se analiz pèsonèl mwen, donk, e entisyon e kapasite natirèl k ap travay. Gen mwayen pou desann, gen mwayen pou desann. Sèlman, m konnen ke evantyèlman kapab gen yon aksidan, men m prepare may mwen pou sa. Mesye, ban mwen ti silans, silvouplè. Pwoblèm ki fè aksidan an rive, se ke premyèman, m pa yon pilòt. Sa vle di ke m se yon amatè, m se yon amatè nan domèn nan. M pa pilòt paske fè avyon se youn, pilote l se de. Donk pilòt la se aprann w al aprann li apa. M pa pilòt e dezyèmman, pwen de gravite a, m te, aparèy la te atache, li pa t atache nan pwen de gravite a, sa vle di ke kou l vole, pandan l vole a, sa vle di ke olye ke l ale li fè vòl dwat, sa vle di ke nòmalman motè a pwisan. Donk pwoblèm ki gen la se ke nòmalman m pa gen bon materyèl e dezyèmman zèl la m pa t chache pwen de gravite a, m pa t vrèman, li pa t ojis, ojis de pwen de gravite a. Sa fè w pran yon leson pou w kab travay li pi byen epi pwochèn fwa pou w kapab bay yon meyè rezilta. Bon, nòmalman, menm.